Ou pa ka gen gwo mwen menm la pou di mwen gen pwoblèm bò tèt kale, ou gen pwoblèm cheve w ap kase, yo twò fen, yo pa ka pouse. Ebyen, nou pote solisyon an pou ou. Vin aprann fè lwil sa avè m. Li bon ni pou timoun, ni pou granmoun. Coucou mes amours, kòman nou ye? E m ap pwofite di nou byenvini sou chèn Rosa Falchi an. Si ou nouvo sou chanèl lan, pa bliye abòne, aktive klòch de notifikasyon pou kapab toujou jwenn videyo nou yo, like videyo an. E toujou sonje espas kòmantè lan se pou ou li ye, ou mèt poze nou kesyon, n ap reponn ou nan yon videyo. Jodi an, nou pote kòman ou kapab reyalize lwil pou cheve w. M panse nou tout la nèt konn plant sa ki se lalwa. Gen yon pakèt moun ki konnen l sou non aloe vera. Donk nou konnen plant sa li gen yon pakèt benefis, li gen yon pakèt byenfè ladan l. Nou konn itilize l pou nou fè yon pakèt bagay lè nou malad, eksetera, lè w gen fyèv, tou sa. Men jodi an, nou pote l pou ou pou cheve. M konnen tou gen moun ki konn abitye itilize l pou cheve. M sonje lè m te timoun, manman m te konn itilize l nan cheve m pou l fè mask, pou l rale cheve m. Ebyen, jodi an, nou pote l pou ou, pou n montre w kòman w kapab reyalize lwil avèk lalwa. Fèy sa, oubyen plant sa ke n ap gade a, se yon plant ki rich an vitamin A, vitamin E, vitamin B12. Donk, si ou gen pwoblèm cheve ou pa ka pouse, ou gen pwoblèm bò tèt kale, ebyen, ann swiv avè m kòman nou kapab reyalize lwil sa. Paske si ou gen cheve w ki sèk tou, l ap idrate l, li bay briyans, li ranfòse rasin yo yon fason pou cheve an pa kase e li ede cheve an pouse tou. Kòman ou kapab fè l? N ap wè tout sa ke m te gentan fè yo. Mwen te mete l nan dlo, m panse mwen ba li 2 dlo. Mwen te mete l nan dlo, lè w fèk rache fèy la, ou sipoze mete l tranpe nan dlo pou retire dlo vèt ki ladann nan, paske ou kapab fè alèji avè l. Lè w fin fè sa, ou ba l yon dezyèm dlo. Mwen menm, mwen fin ba l dlo a, m ap eseye seche li, paske se yon plant ki gen yon pakèt dlo ladan l. M ap itilize sèlman yon fèy. Ou n ap wè m te gen 2 fèy nan men m. M ap itilize sèlman yon fèy pou m kapab reyalize lwil mwen an. Lòt fèy nou wè m kite an, se pou m kapab itilize pou m fè mask. A note ke lè nou bay lalwa premye dlo an, nou kapab kite l fè 2 zè de tan pou nou retire dlo vèt ki ladann nan. Dezyèm dlo a, l ka toujou fè 1 è tan ou 2 zè tan, selon disponibilite w, ou ka toujou kite l fè tout nwit lan. Aprè m te fin retire ti pikan ki sou kote l yo, mwen te fin mete l nan dlo, mwen seche l byen seche, paske li se yon plant ki absòbe anpil dlo tou. M ap koupe l piti piti pou m ka al jere koze lwil la ke m pote pou nou an. M ap fè nou konnen. Rete gade videyo an jiska lafen, pa sote l. E si w ta vle konnen kòman pou pran swen cheve w, lwil lan li trè enpòtan, men ou dwe konnen tou kòman ou dwe pran swen cheve w a la lettre. Nou fè videyo sou sa. Pou pi byen konprann videyo lwil lan, mwen konseye w gade tout lòt videyo ke nou fè yo, kòman ou kapab rale cheve w, kòman ou kapab fè enfizyon pou cheve w, kòman ou kapab fè mask kapilè pou cheve w, d'une manière à ce que pou nou kapab byen jwenn rezilta pou lwil sa a ke m ap montre nou fè an. E la, mwen itilize 200 mililit lwil oliv, kounye a m pral blende yo. Sa ka rive ou poko ka gen lwil Rosa Efi an, ou poko ka achte l, ou di mwens ou twò lwen, l poko ka rive jwenn ou, men n ap toujou vini avèk astis pou ou, kòman w kapab jere bò tèt kale an, cheve w k ap kase, pandan ke w ap gade lòt videyo yo tou. Dakò? An atandan ke ou achte lwil Rosa Efi an, oubyen nou menm nou fè l rive jwenn ou nan nenpòt pwovens ou ye a. Aprè mwen fin blende lwil lan avèk tout lalwa, mwen vèse l nan yon resipyan ki pwòp. Youn nan sa m te di nan videyo avan yo, li t ap enpòtan si nou ta gen yon kastwòl ki rezève avèk koze swen cheve nou yo sèlman. Pandan m fin depoze lwil mwen an sou yon ti dife ki vrèman byen dou, m tou pwofite ap sterilize bokal ke m pral itilize pou lwil lan. Kòman mwen fè sa? Mwen fin lave l. Ou menm ou kapab toujou sterilize l avèk dlo cho. cho. Mwen menm mwen fè l avèk alkòl 70 degre. Lè m fin flite alkòl nan po an avèk kouvèti lan, mwen seche l avèk napkin. M te kapab toujou kite l seche à l'air libre, men kòm m ap itilize bokal lan touswit, mwen te oblije seche l avèk napkin. Jan n ap gade an, lwil lan li sou yon ti dife byen dou. Toujou sonje pou w pase kwiyè ladan l de tanzantan pou l pa kole, pou jèl lan pa kole anba chodyè lan. Dakò? De tanzantan pase kwiyè. Si w santi kòmsi lwil la ap pran twòp tan, lefè ke dife an li vrèman piti, si w gen lòt bagay ou kapab fè, ou kab toujou al jere l. Epi m ap prezante nou lwil esansyèl ke m itilize. Ladan yo m gen lwil esansyèl lavand, e sitwon, woz. M gen yon pakèt lwil esansyèl, mwen gen oranj, men pou lwil sa m ap itilize lwil esansyèl de romarin, oubyen ou kapab toujou itilize lavand lan ladan l tou. Chak gen afè pa yo ke yo fè. Mwen menm, an atandan ke m te mete lwil lan sou dife an, m te pwofite idrate cheve m, paske m konnen lwil lan t ap pran tan anpil. M te tou pwofite idrate cheve m epi pou m te ba li swen. M te tou ap pase lwil pou m fè masaj, pou m te kapab fè lè an, men de tanzantan, m toujou vin pase kwiyè ladan l. W ap fè sa, men w pa sipoze kite jèl lan brile, li pa dwe brile. W ap toujou pase kwiyè yon fason jiskaske dlo an li seche. N ap wè m ap pran nan kwiyè a pou m wè si gen dlo toujou. Imedyatman mwen wè pa gen dlo ankò, mwen etenn dife an, se ke lwil mwen prè. Apre sa, mwen mete lwil la byen frèt pou m kapab koule l. Men lwil lan timoun! Donk, lwil mwen li sanse prè. Se pa ankò prè, men li sanse prè. Nou pral jwenn lwil pou nou kapab kòmanse pran swen cheve nou jan nou te mande m li an. Oulala! M konnen lwil sa li pral fè mèvèy. Toujou sonje voye foto cheve nou montre m pou m kapab wè avan e aprè yo. Jan m te di l lan, li bon ni pou timoun, ni pou granmoun. Regardez-moi cette merveille, timoun. Gad on lwil, gad jan lwil lan li nice, li cute, li bèl, li efikas tou. Kòman nou kapab itilize l? Nou ka pase l nan cheve nou 3 fwa pa semèn, men fòk nou renmen lave cheve nou, timoun. Nou dwe lave cheve nou chak 8 ou 15 jou pou nou kapab jwenn rezilta ke n ap chèche a. M ap sèlman itilize 2 kapsil de vitamin E pou m kapab mete nan tout lwil la. Mwen p ap mete lwil esansyèl nan tout, paske m pral retire yon pati pou m kapab pase sou po m. E si m ap gen bezwen pou m pase sou cheve m, si sa m ap retire an li twò piti oubyen li ta fini, m ap pran yon ti bagay nan sa m retire pou po m nan, pou cheve m ankò. E sa m ap kite an, m pral sèlman ajoute 3 gout d'huile essentielle de romarin ladan l, paske m pral itilize l pou cheve m oubyen pomad. Si n ta renmen jwenn videyo pomad la, anvayi m a like, anvayi m a kòmantè. Fè m konnen nan yon kòmantè. Nou te mande m lwil, men lwil nou timoun. Donk, m ap tann foto cheve yo, gade lòt videyo pou n konn kòman nou pou n pran swen cheve nou pi byen. Se te yon plezi pou m te avèk nou, pou m te pote ti videyo sa pou nou. A la prochèn nan yon lòt videyo. Bizou bizou, mwa!